Bye. YouTube before. Kòman nou ye, kòman nou ye Ayisyen? Jodi a se ankò plezi pou mwen. Nou konprann pou m vini la, pou nou fè yon ti pale sou sa k ap pase ankò ann Ayiti, kote w ap gade e sa k ap pase kounye la, se pa anyen, se sitirans polis nasyonal, konprann? Paske ou konnen sitirans se gwo bagay. Yo toujou di w, si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. Akoz de sitirans ayisyen, ou konprann, sitirans k ap pase kounye la yo aktyèlman, sa koz nou vini Ayiti kounye a pa gen chèf, pa gen anyen, paske kounye la yo te gade, gade sa lanmò 100 jou kapab deside pou l fè. An nou eseye konprann ki sa sa vle di pou moun, anti kon bandi gen fòs konsa. Men kiyès ki sitire bagay sa yo? An nou poze tèt nou kesyon, ki moun ki sitire bagay sa yo? Se polis, gouvèneman an, moun ki ap dirije peyi a, lè senatè, lè depite, ou konprann? Se yo menm, si pèp la ta gen pou gen pwoblèm avèk yo, kote yo ye a, lè w ap gade yon gwoup bandi, chak gwoup bandi deside yo pran yon zòn epi y ap batay pou zòn nan, se kòmsi m ta ka di w kounye a Ayiti tounen, si gen 50 gwoup gang, ganstè, se fò ta di se 50 peyi lè w byen gade yo divize peyi a an pati. Pati Kwadèboukè se yon lòt, pati Matisan se yon lòt moun ki dirije l. Sa ki sa sa vle di? Ki jan de dezòd sa yo ye? Dezòd sa yo se dezòd m ta kapab di w ki vrèman wonte. Si w ap gade map la kounye la, e map la la, m ap bat pou zoom li, nou kapab zoom li pou nou kapab wè an pati, an pati, pou nou gade chak zòn sa yo la, gon moun ki deside okipe li, yo gen non yo, ap simen lapè, simen pwoblèm nan peyi. Ok? Ou ap simen pwoblèm nan peyi. Sa son dezòd total kapital, lè w anti kon ayisyen konsekan w ap tande bagay sa, li pa ka pa frase w, chè frè e sè. Nou menm ayisyen. Gon sitirans, gon sitirans nan Gran Ravin, gon sitirans nan Matisan. Kèlkeswa kote l ye a, nan l ye a, nan nivo a, son sitirans total kapital ki pèmèt yon aksyon konsa kapab fèt. Si pa t gen sitirans avèk pèp la nòmalman, zòn moun ki nan zòn nan, ki yon sitirans, Site Solèy, ki kote, yo gen tout non. M pa ka sonje non yo, gen tout kalite non la lè w byen gade. Gen tout kalite non w ap gade nan Site Solèy, Gabriyèl, w ap gade Eska oubyen w ap gade tout gen non. Tout se moun ki chanje non yo e si n ap gade ki chanje. Kache bagay la. Mete yo byen la. Ok. Tout se moun ki deside chanje non Bondye ba yo, manman yo ak papa yo ba yo. Ou ka konprann non ke yo fèt avèk li. Gade poukisa pou wè yon moun ki nan gwoup sa ki rele tèt li lanmò 100 jou. Gade sa yo fè yon moun, yo dekapite yon moun konsa. Yo dekapite l. Epi pa gen moun ki kapab di anyen, epi yo toujou ap simen lapèrè. Kounye la mete krent nan kè polis. Yo pral boule sesi, yo pral ouvè prizon Kwadèboukè, yo mete tout chimè deyò. Ou fè w konprann, ou wè moun sa yo ki gen kè ladan, gade jan y ap viv. Ou wè yo gen kouraj. Yo pa montre w se moun egare yo ye, paske yo konn kòman y ap mennen taktik yo. Men poukisa nou gon polis nasyonal, nou gon polis nasyonal yo pa gen moun entèlijan ladan l? Moun entèlijan ki konn kòman ke pou yo fè yon ankèt serye sou moun sa yo pou konn kòman pou avanse sou yo. Epi chak lè polis la pran yon ti kras, li tiye yon youn, ou tande moun nan medya yo ap pale kòmsa se yon gwo bagay. Kot gwo bagay la? Kote gwo bagay la? Kote l? Lè yo resi pran yon grenn ladan yo, ou tande, oh, polis la fè yon kou. E yon kou pou polis la te fè? Polis la se mache sou moun sa yo, epi mennen ankèt serye, epi mete yon, ou pa konprann, ou wè yo mete antèn toupatou, yo rele se antèn yo rele yo yo menm. Yo mete moun a la siveyans pou yo. Men poukisa polis nasyonal la pa itilize tèt pa yo tou? Itilize brenn yo si yo ta vrèman vle desitire gwoup gang nan an Ayiti. Ou panse yo pa t ap desitire l? Alò ou vle di m Ayisyen son moun sa yo tèlman fò, se fò moun sa yo fò pase sa konsa ki fè yon nasyon ki gen polis, konbyen polis nasyonal la ye? Genyen e militè, yon ame la, ou vle di m si ke Ayisyen oubyen gouvèneman Ayisyen an ta vle vrèman desitire gwoup sa yo, mechan kriminèl sa yo, asasen sa yo, nan yon peyi yo pa t ap fè l? Ayiti pa t ap fè l? Ok, bay tèt nou manti. Bay tèt nou manti. Nou kapab wè, pa gen bagay sa. Nou kapab wè sensèman, pa genyen leta ki sousye de pèp. Okontrè, kisa yo mete deyò? Cha. Imajine w kisa cha pral fè. Lè w pran cha ke w mete deyò, pou w di m ou pran yon cha. Panse de sa, yon cha. Ki moun cha? A kiyès ou gen lagè la? M konnen lè gen lagè yo met cha deyò. Sa ou wè gon pwoblèm. Kòmsa vle di w, moun sa yo se son de moun, ta vle di gon malad nan tèt yo. Polis nasyonal la, moun ki an tèt gouvèneman, son seri se moun ki pa gen nalej, ki pa gen brenn ditou. Lè w mete cha deyò kiyès ou pral touye? Se pèp la k pral mouri. Se pèp la k pral mouri. Se lè moun nan lagè yo gen cha. M pa janm konnen yo mete cha deyò si se pa nan lagè yo ye. Kòman sa se fè ke pou wè ke se yon cha ki deyò? A vle di ou vle di m nan polis ayisyen an pa gen gwo zam? Kot sitirans lan ye? Se yo menm wi ki fè sitirans lan avèk moun nan zòn nan wi. Se moun sa yo tout se son des gang. Pou moun pa peze gen pitye pou yo paske se sitirè ke yo ye. Si gon bann moun sa vle di se moun sa yo konsidere kòm chèf yo. Sa son, sa se, sa se grimas ka yo, sa yo ye lè w byen gade. Se bagay ki ka irite moun lè w byen gade pou wè ki valè moun k ap pèdi lavi yo, ki valè inosan w ap gade yo trejou lè y ap montre w kòman ke de twa jenn fi k ap kriye, yo pa ka, yo pa ka kenbe kò yo ankò paske yo di yo pran twòp kou, twòp bagay pou yo, yo pran frè yo mouri, sè yo, tonton yo mouri, y ap gen 5 moun yo ki mouri pou ki yo genlè ki gen pèdi nan ras yo nan pwoblèm konsa. Imajine w. Lè moun sa ap fè jan de travay sa, w ap gade kon ti makak. Epi sa w pase yo bay moun sa yo, medya ayisyen bay moun sa yo e fason pou yo mikwo pou yo pale, se kòmsi m ta vle di w se prezidan ke yo ye. What, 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 kisa sa vle di? Gen de bagay pou wè se ri ou don ou ta kriye. Moun sa yo pa bezwen, moun sa yo pa bay moun sa yo tout valè sa yo, valè sosyal, valè jan de bagay sa yo pa ba yo l. Imajine pou tout moun sa yo, lè yo vle yo ba yo mikwo, lè yo vle yo poze yo kesyon, yo sou moun. Men e samdi yo konn kote yo ye, yo konn kote 400 mawozo yo, yo konn kote Izo ye, yo konn kote Ti Lapli ye, yo konn kote tout moun sa yo ye. Men imajine w yo pa ka janm, janm, janm desitire sa. Ki moun k ap soufri? Pèp la. M ap mande nou, Ayisyen, pandan ke m t ap pale la, lè m tande nouvèl sa yo, sa fè m mal pou gade w tande nan yon tit ke m t ap li nan YouTube, ou wè ke yo di w 400 mawozo mete antèn menm nan legliz y ap pran lasèn. Ou konprann? Yo mete antèn nan lapolis, sa vle di gen moun wè ki nan polis la, e pa polis yo ye vrèman vre. Y ap travay pou 400 mawozo. Paske imajine w, se konsa pou polis nasyonal la, si yo t ap vle desitire moun yo vre. Se pou yo ta gen moun nan mitan moun sa yo. De ou twa moun serye, pa moun ki pral antre pou trèt yo. Moun ki pou antre nan mitan moun sa yo, chache teknik kòman yo aji, kòman yo panse. Mennen yon ankèt serye nan mitan yo. Moun nan la, moun nan se pou yo li ye, men yo pa konn si moun nan se pou yo. Yo kapab desitire bagay gang, bagay sa ki tounen yon limon k ap mache pran peyi a konsa. Ou konprann? Kiyès k ap pèdi lavi yo? Jèn timoun. Manman k ap kriye, papa k ap kriye. Ou wè mesye a chita la, l ap bay moun, l ap, kòmsi m ta vle di w, l ap kreye yon lapè lan kè polis, pase tout jounen depi l di o, nou pral wè sa m pral fè. Bon, ki moun li ye? Bon, menm lè l ta gen denmon pase denmon, pase denmon yo pa ka, menm si li ka gen tout dyab ki nan mond lan sou li. Si polis nasyonal Dayiti, gouvèneman pa tou sitire yon vòlè ke yo te ye tou, yo te vle desitire moun sa yo t ap desitire yo. Paske yo t ap mennen yon ankèt serye sou yo. Yo t ap voye moun nan mitan yo. Yo t ap antrene kèlke moun. Byen antrene, montre yo kòman pou batay nan tout fason, montre yo kòman pou yo kenbe zam yo byen. Antrene moun yo, mete yo nan mitan yo. Epi lè pou antre sou yo, lè pou yo antre sou yo, yo antre sou yo. Paske moun sa yo t ap la, t ap ba yo lè, ki lè ke opòtinite a parèt pou yo antre sou yo, arete yo, si se whatever sa pou yo fè, pou yo fè l. Se yon sitirans, epi ou kan tande yo pran yon ti grenn bandi, ou tande yon bagay. Ou tande sa vle di, oh, lapolis la fè yon kou. Sa se yon jwèt li ye pou mwen menm. Tandiske ou menm ou gen fanmi w Ayiti, ou menm ou pa ka met pye w an Ayiti, moun ki Ayiti li sou tansyon, yo pa byen viv, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, ou ka konprann moun yo ap soufri, epi yon seri de moun ap byen mennen, yon seri de bandi chita la ap kreye lapèrè, pa kite moun viv, pa kite moun manje, sa se pa moun ke yo ye. Moun sa yo lè w byen gade wè moun kap pran yon manchèt, li koupe kou yon moun, lè l fin koupe kou l, li koupe de men l, apre sa li plen de bal sa pase. Sa se yon moun sa ye, moun sa pa moun. Ou pa bezwen wè moun sa yo pou panse moun sa se moun. Non, moun sa pa moun. Sa se pa moun ke yo ye. Pandan m t ap di sa, m mande nou silvouplè e sipòte chanèl la, subscribe, ban m yon thumbs up, ok, ban m yon thumbs up paske ou konnen ke fò nou gen ti thumbs up la epi sipòte chanèl la, ba nou le bwa. E se konsa ke nou kapab avanse, paske e sa nou di yo la, gen moun vrèman ki gen dwa pa te di anyen ditou, paske ou konprann. Men, e nou mande nou antanke Ayisyen, se Ayisyen ke nou ye, mwen se Ayisyen, nou renmen peyi nou. Ou konprann, lè w renmen peyi w, li fè w soufri lè w tande peyi w ap soufri, lè w tande abitan nan peyi w ap soufri. E sèl si ke w pa ta renmen peyi w, se sèl si ke w pa ta sousye de peyi w. Epi kounye la, sa k ap pase, ou santi sa pa ba w pwoblèm. E m panse sa k ap pase sa bay tout Ayisyen an jeneral pwoblèm. E m t ap di nou sipòte chanèl la, kòm m t ap di an kòmansman, mwen pa te di sa paske depi semèn nan, m ap tande nouvèl, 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 se de nouvèl, kòmsi toujou pa janm tande yon bon nouvèl Ayiti. Pa janm tande yon bon nouvèl, se toujou move nouvèl ki toujou afebli w, bagay ou jan fè w santi ke ou pa nan ou menm. Ebyen, pataje, pataje silvouplè, e sipòte chanèl la, e Bondye. Bondye ap beni nou. Share, subscribe. Ok, ap rete avèk yon gras, ou konprann. Se te Big News Daily. Se te Big News Daily. So, m swete ke Bondye gade nou, pwoteje nou. Rete nan gras Bondye, paske nou panse ke Bondye, sèl Bondye ka tounen nou, paske lè w tande an Ayiti, toujou gen yon seri de pwofèt, ou pa konn kote yo soti, paske gen manchèt, youn avèk yon epe nan men l, ou pa tande yo ankò. Konprann? Nou pa konn sa k ap pase isi Ayiti avèk tout bagay sa yo. Ok, à la prochaine. À la prochaine.